Medam, mesye, nou twouve nou o Fever Night Club nan kad yon gwo distribisyon k ap fèt. E nou prezan la pou n kapab plizoumwen gen yon ide klè de kisa bagay la ye, paske gen anpil elèv, gen anpil paran elèv ki deja prezan o Fever Night Club pou kapab resevwa kit eskolè ke òkès la li menm atravè diferan filyal li yo ap distribiye jodi a la. Nou gen avèk nou mesye Prophète Harry, li menm ki pral bay nou kèlke presizyon konsènan distribisyon sila. Mesye Prophète, se yon plezi pou nou rankontre w jodi a. Bon, se yon plezi pou mwen tou, paske Sami One se yon bagay ke mwen toujou wè sou Facebook, sou entènèt la. E lè m pa ann Ayiti, pa egzanp, trè souvan se atravè Sami One ke mwen swiv aktivite òkès la. Donk se yon veritab plezi pou mwen pou m pale avèk nou. Sa fè nou plezi. Alò, jodi a la, se yon distribisyon espesyal. Envitasyon an te lanse a paran e elèv yo pou kapab vin resevwa kit eskolè de la part de l'orchestre septentrional. Men di nou non, kisa motivasyon an te ye menm pou nou deside fè yon distribisyon de kit eskolè nan peryòd sila? Bon, byen si nou genyen a lorijin de ide sa a, se gwoup ki rele Conseil des Héritiers de l'Orchestre Septentrional. E Conseil des Héritiers Òkès Septentrional la, se, dizon, desandan fondatè Septen yo, asosye ki te bati Feu Vert yo, tout moun sa yo, enben se pitit yo, tout pitit moun sa yo ki fòme Conseil des Héritiers de l'Orchestre Septentrional. Donk, yo te mete ansanm avèk Conseil Supérieur de l'Orchestre Septentrional pou òganize bagay sa a. Motivasyon an, byen si, se te soulaje kèlke paran. Nou konnen ke rantre eskolè a toujou yon peryòd difisil pou paran yo. Donk, gen anpil depans. Byen si, nou pa ka pran tout moun, li pa posib, paske mwayen yo limite, men nou te fè sa ke nou kapab pou nou sèvi, enben, yon sèten nonb de paran delèv. Èske nou genyen yon chif estimatif de kantite elèv e paran ke nou panse touche jodi a atravè distribisyon sa a? Bon, nou, n ap touche anviwon 3000, paske nou te gen 2500 kit konplè avèk valiz, tout bagay konsa. Plis nou genyen de ekstra kit ki pa gen valiz, men ki genyen lòt materyèl eskolè, ki genyen kaye, kreyon, plim, règ, egizwa, bagay konsa. Sa se te pou si te gen moun an, si gen moun anplis ki vini ke 2500 ke n te prevwa a. Donk, menm si rès moun sa yo pa jwenn valiz, men yo ka jwenn yon bagay kanmenm e ki pou ede yo. Donk, wi. Kijan ou wè piblik la, lè m pale de piblik la, paran e elèv yo akeyi inisyativ sa a? Oh bon, yo akeyi, men ekstraòdinèman byen. Paske an premyè pati nou te fè elèv lekòl yo. Paske nou menm, nou mache, m di mwen menm, e anpil moun ki nan staff la, e avèk nou, de moun tankou Madam Clotilde Docteur, nou gen Charly Andréville, e Merline, plis tout yon seri de moun, nou mache nan lekòl yo, nou te vize sitou lekòl kominotè yo, lekòl nasyonal yo, lekòl ki gen seksyon apremidi yo ladann yo. Kòmsi nou vrèman eseye sible lekòl kote gen timoun ki an sitiyasyon difisil yo. Donk nou mache nan lekòl sa yo e an mwayèn nou te genyen anviwon 50 elèv pa ekòl. Nou te kòmanse avèk 25, men nou vin te gen posiblite pou nou ogmante kantite an. Donk nou pase a 50 elèv. Donk elèv sa yo gentan pase an premyè pati de distribisyon an jodi a. Donk kounye a n ap kontinye avèk dezyèm pati an, paske dezyèm pati an deja kòmanse, gen anpil moun ki gentan pran kit yo y ale, donk l ap kontinye la a kounye a. Paske dezyèm pati a, nou te lanse l pou gran piblik lan tou. On moun ki ka vini, on paran ou vini avèk timoun ou, nou ba w yon tikè, epi ou antre nou ba w bagay la. Donk jiskaprezan moun yo akeyi sa trè byen. Genyen yon moun nan staff lan la a ki t ap ba l on temwanyaj de yon dam deyò a ki soti lè l fin pran pou timoun li. Li te gen 3 timoun, li di ke l pa t ka voye lekòl akoz de valiz. Dam nan al deyò, li met ajounou, l ap temwanye, l ap di ke e men se sa ki pral pèmèt li voye timoun li lekòl. Donk, se yon bagay vrèman, e nou trè kontan de rezilta a, nou trè kontan de repons moun yo, e sa ke nou vize, se ke dans le futur, se ke ane pwochèn, nan ane k ap vini yo, pou ke nou kontinye avèk sa, e ke pou nou fè ankò mye ke ane sa a. Aparaman nou kapab di septan pase de la parole aux actes, paske gen youn nan mizik yo se timoun yo mande pou pwoteje yo, e se vrèman trè enteresan. Mentnan, yon mesaj pou fanatik septan, paske nou konnen se enstitisyon mè la ki anglobe tout lòt enstans yo ke ou sot site yo la. Yon mesaj pou fanatik septan, pou moun ki te sipòte nou, e osi pou piblik la, pou paran elèv yo ki te patisipe nan aktivite sa. Bon, tout moun, tout moun ki te sipòte, tout moun, paske gen anpil moun, gen anpil estrikti de sipò ki ede nou òganize evènman an. Pa egzanp, sa se pa yon piblisite, men an nou pran yon konpayi tankou Sans Souci Tour ki grasyezman te transfere materyèl yo pou nou de Pòtoprens a Kap-Ayisyen. Wè, se yon veritab sipò, se ekstraòdinè. Donk, n ap di moun yo, byen si, nou, tout moun, tout estrikti, o, dam sa, eskize yon moman, alizyon a yon temwanyaj de yon dam ki t ap pale jan ke li pral ka voye timoun li lekòl kounye a, men moun nan ki t ap rakonte sa a, ki te wè dam sa a, di Samy One, di piblik lan ki sa ke w te wè. Sa m te wè, paske m te devan pòtal la, entèvansyon ke m te fè, lè dam nan ap sòti deyò, m wè l ap kriye, m mande l sa l genyen, epi l met ajenou devan nou, li di gen 3 timoun pou valiz ak kaye yo pa ka al lekòl. Epi di de men anlè, viv septan. Sa se sipè enteresan, trè touchan, e m panse la, sa se youn nan motivasyon ankò pou nou kontinye. Mèsi anpil. Wi, wi, donk jisteman, m te vle ke nou tande pawòl la dirèkteman de moun nan ki te temwen de ensidan sa a. Donk, wi, se sa. Donk, n ap di moun yo, gran piblik lan, anfen, piblik septan an, kòmsi se pou yo ini e dèyè Septentrional. Paske nou konnen, nou pa inyore ke gen ti disansyon e osen de enstitisyon an, tout bagay sa yo, men lè yon paran konsa, pa egzanp, ap met ajenou, l ap di mèsi, l ap di viv septan, paske li pral ka voye 3 timoun li lekòl, li pa konnen ki seksyon nan enstitisyon an ki fè sa. Ki fè jès sa. Ki fè jès sa. Li konnen Septentrional, globalman. Donk, sa m ap fè la, se yon apèl kòmsi a linyon, pou ke tout moun ki renmen Septentrional, tout moun ki sipòte Septentrional, pou yo mete ansanm, pou yo kontinye sipòte enstitisyon sa a ki vyèy de 77 an. Konprann? Paske nou pa ka pèmèt ke ti disansyon, ti divizyon, kòmsi detwi yon enstitisyon de ce genre. Se inyon pou nou fè pou ke, enben, enstitisyon an kontinye a ale de lavan. Mèsi, mesye Prophète. Wi, dakò. Non, se yon plezi. N ap di tout timoun, granmoun ki la, n ap di nou tout byenveni lakay nou nan Feu Vert Night Club. Mwen di ke se lakay nou paske Feu Vert Night Club se yon plas istorik ke l ye. Lè Feu Vert inogire an 1966, si m chonje byen, se te premye fwa nan listwa Dayiti ke yon gwoup mizikal, alò, te posede. kote pou l pèfòme. Se te Septentrional ki te premye, ki te premye fè sa. Donk, Feu Vert se kay tout moun Okap, kay tout moun nan Nò e kay tout Ayisyen. E jisteman, aktivite k ap fèt jodi a, moun ki alabaz de li, ebyen se desandan moun sa yo ki te fonde Septen an 1948 lan e ki un peu plus tard te asosye pou te mete Feu Vert a sou pye. Ebyen se desandan moun sa yo ke an bon franse yo rele le Conseil des héritiers de l'Orchestre Septentrional. Donk se moun sa yo ki mete ansanm avèk le Conseil supérieur de l'Orchestre Septentrional, ebyen pou òganize aktivite sa avèk sipò tout on seri de moun. Nou gen anpil sipò de la part de fans club Septen yo. Septen gen anpil fans club un peu partout nan peyi a. Ebyen fans club Septen yo toujou la pou yo ede nou. Donk fans club Septen yo ban nou anpil kout men. Nou gen e konpayi de pwodiksyon ki rele Baton Moyiz Pwodiksyon. Nou genyen Linda Lambert Pwodiksyon. Nou genyen de bagay tankou jounal Le Nouvelliste ki toujou la, ki toujou patisipe avèk nou, kèlkeswa lè ke nou gen yon kominike ki pou soti, lè nou gen yon bagay pou nou fè pibliye, ebyen, Dwayen dè kotidyen ayisyen an, Le Nouvelliste pa janm machande efò li pou li patisipe avèk Konsèy Siperyè a nan sa ke l ap fè. Nou genyen konpayi Sans Souci, konpayi otobis Sans Souci an, ki vrèman ban nou yon gwo sipò tou, paske se li menm ki asire transpò la pou nou de materyèl yo de Pòtoprens pou yo antre Okap. Donk, si gen moun ke m bliye mansyone, ekskize m, n a mansyone yo au cours de aktivite a. Se tout moun sa yo ki met ansanm ki pèmèt ke bagay la fèt jodi a. Nou konnen ke nou la, gen nan nou ki soti un peu lwen, nou kòmanse fatige, nou p ap rete anpil fè twòp pale. Nou la, kòm mizik Septen an sot di la, nou la pou timoun yo. E fò nou pwoteje timoun yo. Donk, nou pral kòmanse dirèkteman. Ap gen de moun, lòt moun ki pale avèk nou un peu pandan jounen an. Men m pral kòmanse bagay. N ap kòmanse avèk Lekòl Nasyonal Makandal de Plaine du Nord. Donk, tab 1 adwat lan la a, epi tab 2 o milye, epi tab 3 akote. Donk, n ap kòmanse, kòm nou di, avèk Lekòl Nasyonal, en? Wi, n ap mande mizisyen òkès lan ki la, silvouplè, si yo ka fè yon ti avanse. Mizisyen òkès lan ki prezan, silvouplè. Pa de, sa pa byen jwe. Mete yo nan liy, frero. Reprezantan Septentrional ki prezan yo, mizisyen yo ki la, silvouplè. Bon, Juvensley Délice. Èske Juvensley Délice la? Juvensley Délice. Non. Kerland Pierre. Kerland Pierre. Hein? Juvenson, wi. Ok, n ap kòmanse avèk les plus petits. Les plus petits, frè. Dakò, ebyen, avanse devan nou menm. Timoun devan, pi piti yo, ale nan tab 1. Camille, Camille, kote y ap fè la? Tab 2. Non, les petits sont sur la table 1. Pi gran timoun yo. Ok, tout moun lè y ap pase dèyè. Chak lè n ap pase. Ale dèyè, ale dèyè. Yes. M salye prezidan Charly nan Metro-Tic k ap fè yon gwo travay isi. Se pastè Doktè Marie Prophète, gwo doktè. E m salye Mèt Blou. E se yon bèl aktivite maten an. E m salye tout moun ki anfèt prezan maten an pou vin resevwa Skip Colin, Doktè Henry Prophète.